Mesye dam, tande non, nou konn sa k pase? M pral oblije entèwonp nou. Se vre n ap gade televizyon, men jan m wè bagay yo ap pase a la, nou oblije pale pou yo kapab tande nou. Gade non. Ki solisyon nou panse ke n ka jwenn nan peyi sa parapò a kriz sa k ap manje l la? Paske m wè peyi Dayiti ap vire yon fason la, pi bonè se granm maten, si nou pa fè anyen, nou tout pitit peyi a ap disparèt avèk tout peyi a. Sa w di a vrèman enteresan wi Sisèt. Franchman, ou vini avèk yon bèl ide. M panse ke youn nan premyè etap ke n kapab franchi, se ta chache idantifye pwoblèm sa yo ki koz ke peyi a tonbe nan nivo ke l ye a. Sa w ap rakonte konsa Plezidò? Chache idantifye pwoblèm, kòmsi w pa wè yo? Bon men pwoblèm yo la y ap pete grenn je nou. Bagay yo ap pase sou je nou, nou youn pa di anyen. Epi n ap vin pale de chache idantifye pwoblèm. Si n pa ta wè yo, sèke nou avèg. Daprè mwen, Ti Cholin gen rezon. Pwoblèm yo la vrèman, e nou tout nou konstate yo. Men, pou n ka avanse avèk sijè a, fòk nou pale de yo kanmenm, anvan ke n rive nan etap pou n kapab pwopoze de solisyon. Enben Cholin, n ap tande w wi. Sèlman nou aksepte avè m vre pou m pale de pwoblèm yo? Piga n gen pwoblèm avè m tou non, paske jan m wè bagay yo ye a se konsa m ap di yo wi. M konnen aprè n a pete diskisyon avè m, men m ap pale selon mwen menm, jan m konprann li an, m ap di l konsa, san retire, san mete. Si n gen bagay n ap ajoute nou menm, nou ka toujou ajoute yo. Sa pa vle di ke tout sa m pral di yo se sa l ye non. Chak moun ap pale de konpreyansyon pa yo de pwoblèm yo. M pa ret kwè gen okenn moun ki pral fache avè w pou sa non Ti Cholin. Paske nou tout nan pwoblèm. Se pawòl pa w, pawòl pa m, pawòl pa lòt yo ki pou pèmèt nou soti nan pwoblèm nan. Mèsi anpil Plezidò. Men w ban m pale, m garanti w m ap pale. Ou wè daprè mwen menm, premye pwoblèm nan se pèp la menm. Nou menm mas pèp la. Paske nou se yon pèp je wè bouch pe. Sa vle di nou se yon pèp rezinye, tout sa yo ban nou, nou pran l. Tout sa yo ban n bwè, nou bwè l. Nou pa janm leve tèt nou anlè pou n gade moun nan je. Paske yo te aprann nou dès le départ ke lè w gade yon granmoun nan je, sèke w maledve. E nou wè mantalite sa a, se kolon yo menm wi ki ban nou li, yon fason pou nou pa janm revòlte kont yo. Pandansetan, yo menm yo monte sou do nou, y ap kraze nou, y ap pilonnen nou, y ap pran ji nou, epi y ap fè bè yo. Nou travay pou yo, yo pa peye nou, yo redwi nan lesklavaj. E jiskaprezan, chenn esklavaj la rete nan lespri nou. Tout sa n wè nou pa pale. Tout sa yo fè nou, n ap fè m, m. Yo zonbifye nou yon fason pou n pa janm leve tèt gade yo. Epi y ap bat bravo pou nou. O nou se yon pèp ki dosil, nou se yon pèp ki pa vyolan. Pandansetan yo menm y ap fè vyolans sou nou. Malgre n se yon pèp ki endepandan, men yo vle se yo menm ki pou responsab edikasyon nou. Malgre n se yon pèp ki endepandan, yo vle se yo menm ki responsab vant nou. Malgre n se yon pèp ki endepandan, yo vle se yo menm ki pou foure bouch yo nan politik nou. Se yo k pou gide n nan tout sa n ap fè. Kòmsi nou se yon seri de ti bebe ki poko konn sa n vle. Donk si yo pa deside pou nou, n ap fè chemen kwochi, nou p ap ka rive. E nou menm nou kwè l vre. Yo fè n rejte tout sa ke nou genyen ki bon lakay nou. Menm lang nou yo kontwole. Nou pale kreyòl, yo fè edikasyon nou fèt an fransè. Yon fason pou n pa konprann sa n ap aprann. Mezanmi, kòman n ta fè devlope si n ap aprann nan yon lang ki pa lang nou? Se sa k fè n ap toujou rete teyorik. Paske nou rete la ap rezoud pwoblèm nan fèy kaye, chache solisyon sou fèy papye. Pandansetan nou pa menm konprann sa nou ap di yo. N ap voye kout plim agoch adwat, men ban nou bagay yo pou n rezoud yo dan lapratik, nou pa ka di A nan fèy malanga, paske nou mal aprann. E se pa nan lekòl nou yo sèlman non. Menm anndan legliz nou yo antre pou yo kapab blofe nou. Yo fè n chante chante an franse, yo fè n priye an franse, yo fè n fè lekti an franse, yo preche nou an franse, yon fason pou n pa janm konprann sa y ap di nou an. Pandansetan nou menm, nou gade yo wo kòm de moun ki byen konn pale, menm si n pa ka konprann je aga nan fèy malanga. E se kolon an menm wi ki fonksyone konsa. Paske pou yo ka konn sa k ap pase nan lespri w, kòman w panse, lè w pale pou yo ka pi byen konprann ou, pou yo ka kontwole w pi byen, fòk yo fè w pale nan lang pa yo. Pou yo ka kontwole alimantasyon w pi byen, fòk yo fè w renmen manje sa ke yo menm yo pwodui. Konsa, yo fè w rejte alimantasyon pa w yo pou w ka adapte w avèk pa yo a. E depi y ap pwodui pou ou, yo kontwole vant ou, konsa yo kontwole tèt ou, yo kontwole lespri w. Alèd de sa, depi yo wè w gen tandans leve tèt gade yo, yo jis mete w nan yon sitiyasyon pou w kapab grangou. Grangou nan vant pa dous. Konsa, sa yo di w fè a, ou oblije fè li, pou yo ka voye manje ba ou. E se sa yo rele anbago a menm wi. Yo kontwole vant ou. Nou te ban m pou m pale, kite m pale wi men menm. Pa fè m siy pou m fèmen bouch mwen non paske mwen menm lè m ap mete koze atè se koze m ap mete atè mwen menm. Epi aprann sa, yon peyi ki pa gen kapasite pou l pwodui richès ap toujou restavèk lòt peyi. Paske dirijan w yo ap toujou sousou. Y ap toujou dirijan k ap ranpe, k ap pote bòl yo pou al mande. Paske yo pa devlope kapasite lakay yo pou yo pwodui richès. Y ap toujou san respè. Ou wè kolon yo? Y ap toujou sèvi avè w ankò pou yo fè w kraze tout enstitisyon ke w gen lakay ou ki te ka ede w devlope. Yon fason pou w ka toujou vin tann bòl ble ou devan yo pou yo kapab ede w. E lè w al mande yo sèvis konsa, yo pase w nan tenten, yo fè w ranpe, yo fè w trennen devan yo. Yon fason pou w ka toujou gade yo kòm sèl mèt e senyè. Yon fason pou yo fè w wè ke w pa vo anyen e ke w p ap janm ka leve tèt ou. Yo anchene lespri w pou w ka toujou rete esklav yo pou tout tan. Sa k pi rèd la, yo kite w gen nan lespri w ke w endepandan e ke w se yon pèp lib. Men sepandan, yo voye moun pa yo pou kontwole politik ou, pou kontwole ekonomi w, pou kontwole sante w, pou kontwole lekòl ou, pou kontwole tout bagay. Kolon sa yo, se yo menm ki planifye, ki finanse e ki reyalize eleksyon nan peyi w, ki plase dirijan nan tèt peyi w, dirijan ki la pou kapab sèvi yo, ki kapab fè sa ki bon pou yo. Se yon pakèt zonbi wi nou gen k ap dirije peyi nou. Nou pa rann nou kont de sa? Di m konbyen dirijan ke w genyen ki pase nan tèt peyi sa a k ap travay pou byennèt popilasyon an vrèman? Bon, nan sektè ekonomik lan menm se kite pawòl, sa m pa bezwen menm pale de sa. Dayè, se yo menm ki gen moun ki responsab bank lakay ou. Sa vle di kote tout ekonomi peyi a plase. Se moun sa yo ki responsab enpòtasyon avèk ekspòtasyon nan peyi w. Sa vle di, si se pa yo menm ki pou fè rantre pwodui soti nan peyi etranje vin vann nan peyi a, ou menm ki pitit peyi a w te mèt te gen lajan w pa ka fè l. An menm tan tou, kèlkeswa sa w ta rive ka fè nan peyi a, se yo pou vann li a ti pri, pou yo kapab al vann li lòt bò, yon fason pou yo kapab fè tout benefis la. Epi yo chwazi mete zam nan men ou menm ankò, pwòp pitit peyi a, pou kapab ede yo defann enterè yo. Sa k pi rèd la, ou menm kòm gwo egare, ou prè pou brize, ou prè pou kraze, ou prè pou tiye, pou kapab ba yo kote pou yo pase, pou yo kapab vin pi rich ankò sou do pèp ou a. E malgre tout sa yo ap pase sou je nou, nou pa janm gon ti limyè, on ti klate, ki di nou leve tèt nou non. Nou pa wè gen kolon afranchi epi gen kolon nwa tou? Kolon nwa yo, se esklav yo ye pou kolon afranchi yo wi. Epi kolon afranchi yo, se esklav kolon blan yo wi. Yo tou de ap travay pou menm mèt la. Jan m ap tande w ap pale a la ti Cholin, ta sanble w konprann anpil bagay. Gen de bagay m tande w ap di la, m te panse se mwen menm sèlman k te konprann yo wi. Enben, si pwoblèm yo vizib konsa, nou ka kòmanse pwopoze solisyon yo. Enben, mesye dam, si n ka idantifye koz yo klè konsa, m panse solisyon an nan pla men nou. N ap kòmanse atake pwoblèm yo depi nan rasin yo. Epi, se sa ki ap solisyon an wi. Solisyon an se aprann leve tèt nou gade kolon an nan je, frape pye n atè, epi ouvè bouch nou pou nou pale, pou nou revandike sa k pa fè nou byen. Se sa k solisyon an tou wi. Epi, toujou chache idantifye kolon yo pou nou kapab fè fas kare avèk yo. Pa bliye tou ke m te di nou, kolon nwa yo tou kòm kolon afranchi yo, yo tou de ap travay pou menm mèt. M rete kwè ke anpil nan nou menm ki t ap gade videyo sa a swete kòmanse fè travay pa nou an jodi a la menm. Konsa m ap envite nou pou nou pa ezite pataje videyo sa a. Konsa pawòl sa va rive pi lwen. N ap di w ankò mèsi paske w te gade Zen Katye. Babay!